Bonjou tout moun, li 7 è l pral 8 è, m ap kòmanse jounen an kounya la. Premye bagay m ap fè, se tcheke sou ti poul yo, retire limyè a, m ap retire kouvèti a. Al enspekte dlo a. Sa manje sal epi fini. M retire, m mete yo deyò. Pa bliye, m pa jete bagay sa yo. M reyitilize yo tankou angrè natirèl. La m mete l dèyè pye papay sa. M ap netwaye. Li fin netwaye, li pwòp, m plen dlo. M pral mete l anndan talè. M ap al netwaye ba yo manje an kounya. Menm pwosesis la. Ou pa pèdi anyen. M fè yon ti modifikasyon tou piti. Ay, yo sal manje an twòp. M ap fè plas pou m ka met dlo a. M oblije fòse l pou m ka mete l. Ok, kounya la, dènye etap lan, sa l pral ye, kòm m pral gen pou m divize yo an 2 gwoup. Yo te 20, m t ap gen 10 lan youn, 10 lan yon lòt, men ap toujou gen sa, nou te gen youn ki te mouri. Pou eksperyans sa, se pi bon rezilta w te ka genyen lè w gen 20, se yon sèl ki mouri. Si te gen plizyè, ou te ka ap chèche konnen ki sa w fè ki mal. Men lè se sèlman yon sèl ki mouri, sa ka soti nan boutik kote w achte kantite ti poul ou t achte yo. Ok? Se pwosesis lan sa. Se tout sa w fè nèt pandan tout tan ke w pran ti poul yo depi nan piti pou yo rive nan nivo sa. Nan nivo yo ye la, dabitid m t ap pran yo m al mennen yo nan gwo kalòj la. Si nou sonje byen, lè yo te rive nan nivo sa, nan premye esè an, m t al mete yo nan kalòj la. Kalòj la gen yon seri de kote ladan l ki te pèmèt pou ti poul yo soti kote chat te manje yo. Fwa sa a, m p ap fè sa ankò. M ap kite yo la. E m ap separe yo an 2 gwoup. M mete, m kite yon kantite nan sa, m mete yon kantite nan lòt sa m te leve yo a. M ap mete mwens nan lòt sa m te leve yo a. 9 nan lòt lan, petèt 7, paske la gen pi plis espas. Ou konprann, m ap al chwazi sa k pi piti yo konpare avèk lòt yo, se yo m ap retire pou m mete lòt bò a. Sa se si m gen plis ki pi piti. Si m gen mwens ki pi piti, m ap toujou fè menm bagay la. M ap kite espas sa pou pi gwo yo. Ou konprann? E apre sa, e tan m kenbe yo la pou yo kontinye grandi, kontinye manje, pou m asire m ke y ap grandi jan yo ta sipoze grandi a, m ap al kòmanse travay sou gwo espas kote m pral mete yo a. M ap chanje til, m ap chanje bwat pouri, m ap retire nich, e pou m ka pèmèt ke yo gen plis espas. E lè m fini ansanm avèk pwosesis lòt bò an, sa m ap fè, m p ap ret tann, m ap tou al achte lòt ti poul toujou pou m releve ankò. Paske fwa sa a, avèk pri ze yo, m wè yon opòtinite pou non sèlman pou m leve poul ki pou ban m ze pou fanmi m itilize, men avèk kantite m t ap leve a, nou vann kanmenm paske gen moun ki vin achte nan men nou, gen moun ki ap mande nou. La m pral leve pi plis. m konte leve omwen pou pi piti 5 gwoup ki ka ban m antre 5 gwoup, chak gwoup 20, 20, 20, 20. Men, selon lè m rive, si m jwenn ke pri an ti jan pi ba, m ka pran plis ke yon gwoup 20. Men pou kounya la, m mete l a gwoup 20 sèlman. Ou konprann? Epi, lòt bagay la, se ke lè m fè l konsa, ann di m leve 120 poul, m p ap kenbe tout 120 poul la. Paske plan pa m pou sa m ap eseye fè an, m sèlman bezwen 30 a 35 poul. Se pou sa, se sou sa m fè plan. Sou 30 a 35 poul. M p ap gade pi plis ke sa. M p ap gade pi plis ke 30 a 35 poul la. Paske m wè tout poul mwen, lè yo kòmanse ponn, yo toujou ponn a 100% maksimòm. Sa vle di 35 ze pa semèn. Non, 35 ze pa jou, miltipliye l pa 7, w ap wè l ap ba w plis ke 200 konbyen ze. Ok. A 200 konbyen ze pa semèn. Pou mwa a, m ap gen 800 konbyen plis ze. M panse sa ap pèmèt pou m fè yon ti biznis sou yon ti nivo ke mwen menm mwen ka jere pou kont mwen. Epi detanzantan, m ap travay sou kalòj lan, detanzantan m ap kreye yon seri de sistèm ki otomatik pou m ka ba yo manje epi m ka wè si m ka kenbe plis ke sa. Kisa m ap fè avèk rès poul yo? Rès poul yo, e tip de poul, ras poul ke mwen menm mwen leve yo. M leve ras poul ki, yo rele l dual purpose. Sa vle di yo pou vyann, yo pou ze. Ok. E depi yo rive nan pwa ke m vle pou yo rive a, m ap vann yo pou lòt moun manje, m ap vann yo pou lòt moun gade, mwen menm m ap manje, m ap bay fanmi m, m ap bay zanmi m. E se ide an sa. Gon moun ki te poze m yon kesyon yon fwa, li mande m, èske se biznis sa m fè? Se kounya m kòmanse ap konsidere l tankou yon biznis, men lè m te fèk kòmanse, m te jis fè l pou mwen menm pou m ka jwenn ze, paske m pa manje bagay ki pa òganik, e prèske tout ze ki nan boutik, gwo boutik yo, yo fè yon seri de pwosesis, yo swiv yon seri de regilasyon pou yo ka prezève yo. E paske m konn kondwi truck, m gen zanmi m ki kondwi truck, m konprann ke lè kote ze yo ap soti an, moun yo ka leve poul yo nan yon fason ki òganik, ze yo ka òganik, men distans pou kamyon yo al pran yo, pou yo anvan kamyon al pran yo an, moun ki ap leve poul yo, yo stoke ze yo. Sa ka gentan mete w nan yon mwa. Lè kamyon an vin pran yo an, li ka pran 2 semèn selon de distans pou yo pote l, yon mwa, 2 semèn. Lè l rive nan boutik kote yo pral vann yo an, yo mete yo la, epi ze k te la deja, se yo yo mete deyò. Distans pou yo gentan vann ze k te la deja yo, sa gentan mete w lan prèske 2, 3 mwa ke yon ze chita anvan ke ou menm w al achte l pou w manje l. Mwen menm, m pa konte manje bagay ki pase mizè. Wè. Etan m ap pale avè nou an la, m fèk mete bagay la, towo sa yo moute anlè a, gade gen youn ki gentan twalèt ladan l. Enben moun yo, se fen videyo an sa, kòm nou toujou konnen m pa kenbe nou twòp. E w ap gade videyo sa sou TikTok, sou chanèl Gou Payizan, ki se pwomotè chanèl YouTube Ayikilti. Si w poko abòne w avèk chanèl YouTube Ayikilti an, al fè sa kounya. Vin jwenn kominote nou an, ann grandi ansanm, ann aprann ansanm. M pa agwonòm, so nenpòt kritik ou te ka bay, m ap konsidere jwenn yon fason pou m aplike l nan sa ke m ap fè a. Mèsi, pase yon bon jounen.